Ah, blofè, monchè, ou gentan renmen, ou gentan renmen. Gentan renmen. Bonswa. Bonswa. M pa fè lontan m byen abite sa se mennaj mwen, m pa t jwenn chans lan, jodi a m oblije fè sa. Oh, zanmi a cheri. Wi. Sa ki la? Sa m wè la? Bon, René te di m se yon fanm k ap vini poto se yon gason k vini, mesye. Se gad yon blag sans. Mesye. Mesye. Respè pou ou, ti jèn. Se a konsa, se a konsa w jere bagay la, non menm. Diferan. Monchè, men sa w fè la? Sa w fè la? Mwen m pa prese non, frè. Sa w fè la? Mwen m ap. Bon, ou te di sa avèk yon fanm, sa avèk yon fanm ou t ap vini. Di m sa w fè la non menm. Yo, m pa ka rete avè w non. Ou te di m sa avèk yon fanm ou t ap vini, se yon gason k vini. M ale, m kraze baz pou ou. Monchè, men. Si se pa pou depi m gen randevou avè l, li poko janm ka rive sou mwen toujou. Li rete nan zanmitay genlè. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? M anfòm wi pitit. Sa regle m pa wè w non. Ann chita. Ann chita la. Mezanmi madanm, gad kijan w bèl, gad kijan w gwo. Ou pase nan metriz pitit. Menm moun wè bèl. E vre? Anpil wi. Pitit kisa w regle menm nou pa tande, nou pa wè. Anyen menm pitit, m la konsa. Ale mari w sou kè w, mwen gwo mezanmi. Mari, kote mari sa? M pa okipe w. An palan de sa pitit, m pa janm pran nouvèl li anyen non mwen menm. M pa santi anyen k mache menm ditou. M pa konn kisa pou m fè. Paske m tèlman anvi pou bagay yo mache vit. Mwen m pa ka tann ankò. M pa ka tann. An sa m fè. Nou pa retounen lakay bòkò a? Li te di pou nou tann li. Ebyen, n ap tann li. Pitit si m di w m pa ka tann ankò, w pa konn se manti. M pa ka tann ankò, fò bagay sa te gentan fin fèt. Lontan pitit. M enpasyan. An kisa pou m fè ankò? Kisa n ap fè? N ap veye toujou? Wi, n ap veye toujou. Hehe Kòman w ye cheri? Mwen la. Pitit sa w gen yon bèl konsa. Kote sa pitit? Mezanmi fi a ap limen wi. Kòman mari a ye menm? Kote sa pitit? M bezwen pou ou. Banm non. Ann al fon ti repoze la. Ann repoze la pou n al poze. Pou ay met nan bòl mwen. Oh oh. Pou ay banm zen. Fò w di m sa k ap pase. La wi. Mezanmi pitit, banm zen non sèm nan, banm zen. Pitit banm di w non. A nèg yo bay pou kado zò a pitit kounya map sòti, m di map vin kote w. Depi tan sa, oh ya ou pap sòti non, ou pap sòti, ou pap sòti. M di oh kòman sa? Poukisa pou m pa sòti a? Lè m di m pap sòti, li mande kounya li rele m, li redi m, li kenbe m, lè m wè li kenbe m, m di oh oh wap bat mwen. Lè m di sa, li di konsa, wi m ap bat ou menm. Wi, nèg sa pa tèlman souke m, tout trip mwen ap fè m mal. Li souke w? Sa w fè? Ou pa jwenn kèk vè lanp? Te m depoze sa la pou nou pale. Se mari m li ye, pitit. Mari w li ye, valè boutèy ki gen asyèt fayans ou pa pran nou kraze bò figi nonm nan ou kite l ap souke w. Timoun li ou ye? Oh oh. M poko janm twouve m nan yon bagay konsa. M tèlman sezi. Bon m ranje pou ou pitit. Mezanmi. Ou kite nèg la ap bat ou nan eta sa, ou pa kite kay li pou li. Mwen si bagay sa ta fin mache, si bagay sa ta mache byen, sèl mwen k konn sa m pral fè lakay bòkò a pitit. Sèl mwen k konn sa m pral fè. Si tèlman anvi bagay sa mache. Bonswa. Kòman nou ye? Nou byen wi, e ou menm? Mwen anfòm ma chérie. Kounya, ou gen fanm, yon bèy pye se, men videyo sa pa mal non. Ou gen fanm, bèy pye sa yo pou netwaye. On maestro wi. Misye gen stil fanm men gad on pe nèg. Mwen tcheke chancelier pou m ka. Ka jere kèk bagay tou. Mesye, menm yon jean demwazèl la pa ka lave. Gade, gade, gade. Ala koze pou moun k ap marye menm. Nou konnen ke gen yon moun ki renmen nou plis pase manmi avèk papi. Mennaj nou? Plis ke mennaj nou. Kiyès ki la? Nou konnen depi nou piti, depi nou fèt, nou tande y ap pale de yon moun ki te mouri pou nou. Kiyès ki te? Jezi! Ou sot wè l? Non, nou pa wè l, men nou wè l e nou pale ansanm avèk li nan Bib la. Ou pa janm wè Jezi nan Bib la non. Ou pap wè li cheri. Ou pap wè li men pawòl li yo se li menm ki reprezante Jezi, pawòl ki nan Bib lan. Ok granma. Ki pale ansanm avèk nou. Men non cheri ou kapab vin pi bèl se lè ke w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl. Ou menm ki pou di wap bèl oubyen nou menm? Ou pa wè kijan nou ye deja? Nap vin pi bèl ke jan nou ye an. Nou pa pi bèl ke nou? Mwen menm mwen bon jan m ye a paske mwen gen lavi etènèl ki pap janm fini. Lavi etènèl, bon nou tout gen lavi wi. Men nou menm si nou mouri la nou pa konnen ki kote nou prale. Nou pral nan simityè. Wi nou pral nan simityè, men lè nou fin mouri, nou gen pou nou al rejwi ansanm avèk papa nou. Papa nou gentan mouri deja. Nou konnen byen deja, Bib lan se pawòl Bondye. Nou pa toujou, nou pa konn ale legliz. Sa moun fou sa di la? Non, nou vrèman bèl, nou te kapab vin pi bèl ke Ok granny, mèsi granny. Yon jèn de timoun tankouw pou lage tèt ou nan eta sa. Met yon ti rad sou ou pou sanble avèk yon. Ou pa wè kòman nou abiye nou menm? Ou pa wè nou abiye, nou byen bèl medam. Nou anfòm. Aranje w pou bèl tou ou menm. Men nou kapab vin pi bèl ke jan ke nou ye. Nou gentan bèl jan nou te bezwen. Mwen menm, m pa ta pran non nèg sèvis sa mwen menm. Mwen menm. Kounya la, e kòman kòman ou pase avèl menm? Lè m di w nèg la souke m nan, li fin souke m, apre sa malgre li souke m, epi m sòti, m sòti. Swè sa m sòti epi lè m tou vin kounya la m di m al tcheke w, wè m tou jwenn avè w la. Lè w antre la pitit, bouyay nèt wi. Oh! Ou pa ka kite kay la, kite misye non. Kounya la bon men, ou wè m fè presyon m soti konsa, men m fè m tou pè paske m pa vle pou lè li fè m kèk lòt bagay. Bagay sa yo pitit. Kounya bon men la m pral retounen la, bon kè m tèlman ap sote la, m pa konn kòman m pral pase a misye nan kay sa. Yayou kite misye non, kite l. Ou wè l pa ba w valè, li pa respekte w, li pa renmen w non. Nèg ki renmen w lan li pa t ap bat ou. Kite misye. Kite l non, vin jwenn mwen non. Kite kay la vin jwenn mwen. Ou konnen ou pa ka fè bagay yo twò brèf. Pito m panse sou sa nan lò. Sa w di m nan vrè wi. Men pito m panse sou sa. Konbyen tan w pral pran pou panse sou sa la? W ap ret nan kay la la pou sa m te pral maltrete w la pral ba w kou, ta pral chifonnen w? Pitit m sezi pitit m poko janm pran nan yon Oh oh, sitiyasyon konsa. Nan studio m prale la m ta pral retire cheve sa yo la m ta pral mete yon lòt epi m wè w ban m nouvèl se move nouvèl sa ou vin ban mwen la. Pitit menm mwen konsa tou m gen mal chanje sa yo tou wi, m gen mal chanje paske m pa vle rete ou konnen l ap fè stil fò m fè y wè m. Wi. M ap fè y wè m. Mete w byen fre pitit, mete w byen fre. Lè l wè valè nèg ki deyò l ap ba. Kite misye non. Misye pa merite yon nèg konsa. Ou merite yon nèg k ap dodine w, k ap dolete w bagay, ba w tout bèl vi, pwomennen avè w, fè yon ti sòti, pwome ah. Ou pa avèk yon nèg k ap maltrete w nan eta sa epi w lè w ret anba l toujou. M pa t ap rann ou nèg sèvis sa mwen menm. Mwen menm Nalove ki t ap kite yon nèg ap bat mwen konsa. E pa mwen menm. Bagay la rèd nèt nan menm la pitit. Bagay la dejenere. Lè m di w dejenere an, dejenere anpil. Pa konn sa m fè. E kounya la menm, Lè w rive la a menm, bagay sa tèt chaje. M pa konn kòman m pral pase ak misye la a non. Kòmsi m ap prale la a, se kòm kè m ki rete wi. Hey! Pitit, jan m wè w byen, ti figi w byen bèl, byen fen la, e modèl mizè sa yo w ap pran la a. M ap ri. Moun wè m ap ri la panse m nan ben wi, pou ta konnen yo pa konn sa m ap konnen vre. Pitit kite nèg la, mwen m pa vle w ret ak nèg sa menm menm menm, m pa renmen misye pou ou, ou wè depi lè w te renmen ansanm avèk misye, ou te di m sa avè l, ou te wè m pa t renmen misye pou ou, jis nou marye wè m pa janm non bèl lè avè l, m pa renmen misye pou ou menm. M pa renmen l, m pa renmen karaktè misye menn, m pa renmen l, kite l, kite misye, kite kay li pou li, kite l. Kite l fè pitit m te gen avè l la l mouri, m pa gen pitit avè l ankò. Se pitit la k ta fè l fè zen, kite l. Vwala, se pitit la k te ka mare pye w, dayè w pa gen pitit ankò, ki mele w, ou pa ka vire moun do w kite misye nan kay la, ki t ap maltrete w konsa. On lanmou paske w marye, ou marye avèk on nèg, w ap aksepte l ap fè w tout jan de bagay sa yo, mwen m pa t ap ka nan yo mwen menm. No. Bagay la rèd nan menm, bagay la rèd nan menm. Lè m di w bagay la rèd nan menm nan pitit. Bèl. Paske Bondye kapab Al retire bagay sa sou ou non pitit. Oh oh. Al retire rad sa sou ou. Al met yon rad sou ou. Menm grann mwen pa p abiye konsa. Yon lòt fwa. Ebyen m ta swete w wè nou. M t ap kontan wè sa. Mèsi dèske m ta abiye pi bèl wi. Nou pa ta renmen wè w konsa ankò. Gade eta l. Oh Bondye. Menm grann mwen pa p abiye konsa. Grann mwen demwazèl li ye wi wap di sa. Pa okipe l non. Bagay moun legliz sa sanble ak granmoun wi pitit. Kisa l te vin fè la li menm? Ah. Ou pa mal antrave nan moun sa. Manman, Ki wòl sa sòti? Mwen menm kot moun fou a sòti non. Li apèn pran lari genlè. Li fè m pè. Li fè w pè? Li pa menm nan epòk madigra menm non. A kisa l sanble la? Yon rad sou li, yon soulye nan pye l. Bagay santi bon la. Menm grann mwen pa abiye konsa non. Non. Bon, se ta bagay Bondye sa pitit. Pou l ka vin detounen afè nou wi. Poutan nou chita n ap tann. Repons nou pitit wi. Oh. Bagay la sanble ak yon grann wi. Li pa chache aranje kò l. Ki levanjil la bezwen? Mande m non. Kote l soti a pawòl sa? Si l konn kòman m pa t ka tande bagay sa nan zòrèy mwen menm lè li pa t ap vini. Li te gentan gate san m pa t ap vin la wi. Pa renmen tande bagay sa. Dayè sa m sot pran la pou m te nan bagay Bondye. Menm mwen tou pitit, li poko nan may mwen. Ou sot pran pou la eta wont sa. Kouman sa sa nan pye Bondye menm. M pa ladan. Lakay ougan mwen menm m ap mache. Menm mwen tou wi. Ou ale? Enben ok, yon lòt fwa. M te kontan wè w. Mwen menm tou wi. Enben, m ap tou ale tou paske papa m pa konn kote m fè m ale. Dakò. Alèz la men m pa ka fè tout jounen an la non. Fò m mete may kanmenm pou m fon bagay nan moman sa la men m pa ka pèdi tout jounen an la malgre la gen bon ti van vre men yon ti van konsa ap vante menm yon gyal ou pa ka wè pase nan bwa. Gad yon zòn mesye bon men woz yo anwo yo anba ou pa ka wè yo. Yo kache. Ay pa gad yon zòn ap vin anba la. Oh big patnè m, big patnè. Gade w zanmi, sa k genyen, sa k genyen brother. Poze. Bon kòman w vini w tou an dekourajman konsa menn? Sa k pase? Sa w genyen menn? Pwoblèm menn, pwoblèm. Sa k pase? Madanm mwen ap twonpe m menn. Sa w di la? Sa w di la madanm ou ap twonpe? Sa misye di la? Pa pran bagay la pou blag menn. Kibò, kibò w kenbe fi a? Kote w kenbe l menm? Kiyès ki vin pot nouvèl sa ba ou papa? Se pa kenbe m kenbe l menm. Sa k pase, sa k pase menm? Tande menn. Lè m te renmen a Yayou, se pa konsa Yayou te konn ye avè m menn. Yayou kounye a vin pri nan fè mekòp, nan woze bouch, nan mete grèf men li pa t konsa bòdè m. Yo, se sèl bèy m rayi menn lè m ap pale avè w menn, ou ap ri menn, bèy pou ta pran ede zanmi w pran lapenn menn. Cardoso, bon m pale avè w. Ah non monchè. Relax, relax. Pou sa w l ap fè ak fò w di l ap twonpe w la menn. Wi menn, kisa ankò? Monchè, ban m di w menn. Èske w pa panse ke si manzè vin gon bagay l ap fè kounya e ou k koz menn? Si manzè vin ap aji konsa kounya e ou k koz? Bon, paske mwen m konn gade televizyon menn, bay fwaye, m konn wè kòman moun marye viv menn. De moun ki marye m wè kòman yo viv nan televizyon. Jan w ap viv avè l la la baz, sa pa moun marye non menn. Sa pi mal ke yon moun ki rete avè w wi bòs. Kòmsi jan l ap soti l ap mete grèf, l ap mete bay, fè mekòp la e mwen k koz. Kite m pale avè w, rilaks, Cardozo tande sa m ap di w la. Ou mèt pale. Ou wè Yayou baz, ou renmen Yayou, lè w antre nan kay la, ou pa salye Yayou, ou soti, ou pa di cheri m soti, ou fin manje, w menm mèsi ou p ap di fi a menn. Kòman ou pral konprann yon fi konsa pral ret ap gade w tout tan, èske se esklav li, esklav ou l ye menn? Paran l pa t ba ou l, e pa pou sa paran l te ba ou l non menn. Ou kite l la, ou rete anba nèg sa a la pou l maltrete w la. M konnen, m rete m ap swiv paske ou konnen ou pa ka fè bagay yo twò rapid, bagay yo se ale lantman pou wè kòman y ap prale paske se marye yo marye kit li pa vle kit li vle. Marye a se yonn, maltrete a se yonn. Lè w t ap marye ansanm avèk misye, Pastè a pa t di pou l te maltrete w. Dayè l te reponn, Wi, pastè, m ap kanpe, ni nan maladi, ni nan bon tan, ni nan move tan, eksetera. Jan yo konn di l la, mwen m poko marye, m pa sonje bagay sa yo. M pa kwè l te ka vin maltrete w la. Men sa m konnen. Tout sa m di w, w ap reflechi tout konsèy m ba w. Men mwen menm m wè misye pa merite yon fanm tankou w. Ou se yon bèl timoun, ou gen avni w devan w. Ou pa pral kite twazan maryaj fè misye ap maltrete w konsa dayè yon timoun nou te genyen, timoun nan mouri. Timoun nan k pou te mare pye w, bon timoun nan pa la. M ba w rezon pou rete la kite misye ap maltrete w konsa. Ou oblije pitit ou konnen nèg sa yo se parèy yo. Fi a menn. Fi a brother, e pa lè w bay fi a manje, ou ba l rad, ou ba l machin, ou ba l bwè bòt, ou ba l lajan, e pa lè sa ou bay fi a tout sa l bezwen brother. Ou wè fi a la, ou dwe ba l love man, ba l afeksyon man. Ou wè, jounen jodi a la man, si manzè ap fè w yon bagay konsa bòs, ou mèt kwè m, e sa w te konn fè yo l kòmansa, li santi yo twòp pou li man, li bouke man, li bouke man. Imajine w man, mete w nan plas li pou wè non. Yeah, e pa konprann m pa konprann man. Yo m fè yon bagay ki tèlman mal man, m souke manzè wi man. Ou aktyèlman la e telefòn mwen m fèmen la. W ap souke l menm, w ap souke l. Ou konn sa k vin pi lèd nan istwa pa w la brother? Ou wè lè fi a konsa baz, lè w ap maltrete fi a konsa, lè l vin ouvri yon wout konsa, tankou jan l vin ye a, li vin ap fè kale kò l. Bon si moun sa gen malè l jwenn yon moun menm detanzantan k ap rele l manmi. Ebyen sè m nan, ann ale non, n ap wè. M pral bare cheve m la. Menm mwen m gen pou m fè sa tou. Pitit vle ou pa fò kite misye. Misye pa merite yon fanm tankou w. Fon kalkil, si tankou ou te gen pitit la, si pitit sa pat mouri menm, pou pitit sa tap grandi nan fwaye, kòman fwaye sa ta pral ye menm? On vi konsa ou ta pral mennen sou yon timoun konsa menm. Ki edikasyon ou ta pral bay timoun sa nan kay? Yo brother wè sa map diw menn, ou gen pou pran fi a baz, lè w rive lakay ou chita pale avèl menn. E si l pa vle menm? Monchè, si l pa vle, konnen l gon moun k ap jwe nan tèt li. Lè w rive menn eskize fi a baz, mete l chita, de bagay ou pa t konn fè avè l, fè l avè l kounya brother. Ou wè lè ou gen madanm ou, m pa di se chak jou non men, ou ta sipoze gen yon orè menm ki bati pou sa, pou gen yon lè pou dyaloge a madanm ou menn. Gen de ti bagay fò n ap pale yo. Ou pa janm fè sa avèk fi an men. E lè l jwenn yon moun k ap fè l, li oblije aksepte moun nan nan plas ou menn. Lè konsa ou pral di moun nan bouzen l sesi sela poutan manti ou k pat jwe wòl ou brother. Monchè mwen k te ou m tap rive lakay mwen m ta pral eskize m tap chita m pale avèl kòman sa kap pase kòman l ye konsa èske se sa m te konn fè yo lap vin vanje fò w konn tout bagay sa yo gason yo konn tout teknik pou pase paske fanm baz fanm pap baw manti fanm pa gen anyen nan tèt yo non bòs. Yo ou konnen m pat prè pou m marye non menn. Sa m pral fè la? Kèt. Se tann m ap tann li vini m konn kòman li fè take m deyò sa. Pou m konnen kay sa, èske se li sèl, èske se li sèl ki gen dwa nan. Ou wè la, m rele l m pa jwenn li ankò. A vle di li pran telefòn nan li fèmen. M sòti m kite l nan yon kay. Paske m sòti a l oblije sòti tou. Men tout sa w wè m di w yo baz, bat pou w aplike yo brother. Bat pou w aplike yo epi lè w rive lakay ou fè tout sa m di w fè yo man. Yo, m pap rete. E solisyon an sa papa. M ta swete men ou ak madanm ou nou retranche sa. Mèsi men, m pral nan radyo, m pral fè emisyon nan Dari men. Il Cardozo plek. Yo, m santi m satisfè anpil men. N pa gen pwoblèm men. Fòk madanm ou e madanm ou li ye men, e ou k pou pran swen madanm ou. Pa gen danje non men. M t ap rele misye m pa t ka jwenn li. Fò m ta tou deplase al kot misye. Ou ka nan kisa misye al tonbe la a madanm? Lè konsa w pral tande e yo, e yo k pral di fanm bouzen fanm sesi. Yo pa wè se gwo soulye yo ye tou non. Ou pap bay fanm nan afeksyon, e nòmal pou l chache kot afeksyon an ye. Si m te rele misye m pa jwenn li, prefere m al kot misye tande. Genlè konsèy nan love te ban mwen an m ap oblije aplike yo paske jan m wè misye ap fè la sanble li pa sou bò m tout bon. M ap oblije aplike prensip, m ap oblije aplike konsèy paske se yo k ap bon pou mwen. Oh oh, gade ki jan nèg gou a ye mezanmi, ou wè l antre la li jwenn mwen chita la, menm bonswa li pa di m, pa nan tan m koresponn avè l.